Nou salye tout zanmi k ap koute nou. Pataje, fè kòmantè, bay videyo a yon like, abòne e follow paj la. Nou kontan pou nou avèk ou. Nou di Bondye mèsi pou tout sa li fè. Èske Bondye pa merite pou nou di l mèsi? Nou di Bondye mèsi pou lasante. Nou di Bondye mèsi pou lavi. Nou di Bondye mèsi pou souf de vi. Nou remèsye Bondye pou non nou li etire lan liv de kont lan. Nou di Bondye mèsi pou mizèrikòd li. Nou di Bondye mèsi pou konpasyon l. Nou di Bondye mèsi paske li fè n pase yon nwit an byen. Nou remèsye Bondye pou jounen an li te fè nou pase an byen. Nou remèsye Bondye pou mwa l te fè nou pase an byen. Nou remèsye Bondye pou jou a li te fè nou pase an byen. Nou remèsye Bondye pou ane a li fè nou pase an byen. Nou remèsye Bondye pou ane a ki kòmanse pou l kòmanse l pou nou menm. Nou remèsye Bondye, wi, pou lavi li mete e l renouvle lan nou toulèjou. Nou di Bondye mèsi pou manje li ba nou. Nou di Bondye mèsi pou pwoteksyon. Nou remèsye Bondye pou gras li, konpasyon l toulèjou lan lavi nou. Nou remèsye Bondye paske se li menm ki kraze sèkèy, li menm ki anvwaye dat antèman pou nou menm. Nou remèsye Bondye paske li epanye nou de aksidan. Nou remèsye Bondye paske l delivre nou anba lanmò, paske pri vye lanmò te sènen n toupatou. Tout kote nou rive, nou te wè lanmò. Nou rele lan pye Senyè a, lan mizèrikòd li, lan konpasyon l, Bondye sove nou anba lanmò. Nou remèsye Bondye. Nou remèsye Bondye pou sèl Pitit li a, Jezi, li te voye vin mouri pou peche nou yo. Nou remèsye Bondye paske se li menm ki padone tout peche, se li menm menm tou ki geri tout maladi. Nou remèsye Bondye pou bonte Bondye, pou gras Bondye. Nou remèsye Bondye pou amou l gen pou nou, pou konpasyon l toulèjou lan lavi nou. Nou remèsye Bondye pou pwoteksyon l ba nou. Nou remèsye Bondye pou pwojektè li, li mete sou nou menm. Nou fè louranj Bondye, nou adore Bondye, nou ezalte l. Louranj pou gwo Bondye, chèf de linivè, li menm ki fè syèl ak latè. Nou loure l, nou onore l, nou adore l, nou ezalte l, paske Bondye digne de glwa. Nou fè louranj Bondye, nou chante bèl kantik pou li. Bondye se wa dè wa, wa pou tout tan. Nou remèsye Bondye, yon Bondye ki non l se Dye de bonte, Dye de mizèrikòd, Dye de gras. Wi, nou remèsye Bondye pou tout sa li fè nan lavi nou. Nan Sòm 103, wi, Labib di, nou, alò David remèsye Bondye, e Bondye li merite remèsiman. Pè Selès, nou kontan pou nou te la. W a beni chak moun ki t ap tande pwogram sa, ti bat bouch, ti dyalòg, e m remèsye w fason w te enspire nou pou nou te fè emisyon sa. W a beni chak moun ki pral pataje l lan moman sa, pèmèt emisyon sa pou yo voye l bay yon zanmi kòm yon zetrenn, kòm yon bagay yo te ka fè yon moun kado, yon bagay presye. Senyè, konsa moun ki va tande sa, ya reflechi de byenfè w yo, bonte w nan lavi lèzòm. Ou renmen lèzòm anpil. Ou se yon bon papa pou nou menm. Kontinye ba nou sante, ba nou lavi e beni nou. Ba nou tout sòt kalite pwoteksyon e ba nou tout sòt kalite benediksyon. Desann gras ou sou nou. Desann mizèrikòd ou, konpasyon, padone peche nou yo. Nou mande w padon pou inikite nou yo. Nou priye w konsa o non de Jezi. Amèn.